Èske ou te konnen sa ou manje chak jou ka diminye kalite espèm ou? Gen anpil manje gason manje chak jou ki diminye fètilite yo, sa vle di ki redui chans pou yo fè pitit. Ebyen, nan videyo sa a, nou pral wè 5 manje ki kapab detwi espèm ou e 5 lòt ki ka amelyore kalite espèm ou. Rete branche, n ap tounen. Pou yon gason kapab fè pitit, espèmatozoyid yo bezwen 3 bagay enpòtan, bon kantite, bon mouvman e bon fòm. Lè youn nan bagay sa yo pa bon, yo rele sa move kalite espèmatozoyid. Sa kapab fè li difisil pou yon koup fè pitit. Men kèk manje ki ka diminye kalite espèmatozoyid. Fast food, se manje ki gen anpil grès trans, tankou bègè ak fritay, yo diminye kantite espèmatozoyid. Soda ak bwason ki gen anpil sik kapab afekte balans òmòn gason. Bwè twòp alkòl kapab ralanti pwodiksyon espèmatozoyid. Manje ki twò trete tankou sosis, hotdog ak lòt manje endistriyèl, manje sa yo kapab gen sibstans ki ka pa bon pou fètilite. Sik an kantite kapab lakòz pwoblèm metabolik ki afekte espèmatozoyid yo. Bon nouvèl la, se ke alimantasyon ka ede amelyore kalite espèmatozoyid yo. Fwi ak legim yo rich an antioksidan ki pwoteje espèmatozoyid yo. Pwason gra, li gen omega 3, sa ede amelyore mouvman espèmatozoyid yo. Nwa ak grenn yo gen zenk ki enpòtan pou fètilite gason. Ze yo gen anpil vitamin ki ede pwodiksyon espèmatozoyid yo. Zaboka rich ak bon grès ki ede balans òmòn yo. Gen lòt abitid ki kapab ede amelyore kalite espèmatozoyid yo, tankou fè egzèsis regilyèman, dòmi ase, evite twòp chalè sou testikil yo, pa fimen. Ti chanjman sa yo kapab fè gwo diferans nan sante repwodiksyon. Sonje byen, sa ou manje chak jou ka gen gwo enpak sou kalite espèmatozoyid ou. Chwazi manje ki bon pou sante w epi evite sa ki ka diminye fètilite w.